Mezanmi, men sa k pase, m sezi wi. Oh! Guy Horace Charles parèt ti pwent tèt li la vin fè ti zen sou TikTok la, vin atake Onko Kendji. Pèp la manke manje Guy Wewe wi. Moun yo gentan tèlman ap dezabòne, report paj Guy Wewe. Guy Wewe rapid vit oblije antre tèt li, li voye kont li sou prive, kont Guy Wewe sou prive la. Pèp la di nou pap pran sa nan men w la, TikTok la se nou menm ki kòmande l. Onko Kendji e li nou konnen sou TikTok la, ou sou YouTube Guy Wewe, ret sou YouTube, pa vin anmède moun sou TikTok la la, ou pa ka vin bay Guy Wewe, Onko Kendji bouchon la sou TikTok la. Moun yo rapid vit wi, malgre kont lan sou prive, w ap wè moun yo kontinye dezabòne. Moun yo kontinye dezabòne malgre kont lan sou prive. Guy Wewe ou pa konn kote w pran la non frè, e pa sou YouTube ou ye la, moun TikTok pa nan rans a moun non frè. Moun TikTok pa nan rans non, e lyon yo ye. Lè y ap dòmi pa vin teke grenn yo non. Gad on ti pèp mesye m sezi. Sa yo fè lin nan, yo ka fè w li, yo refè w li ankò wi Guy Wewe. E moun yo di ou te mèt kite kont lan fè on semèn, 2 semèn prive, lè w mete l piblik la y ap report li kanmenm. Paske yo pa nan rans a moun, pa vin anmède yo sou TikTok la. Onko Kendji e chouchou pèp lan ye. E chouchou pèp la l ye nan moman an paske sa l te fè a te bon. Se manzè k son san rekonesans, manzè ki yon engra. Ou konprann? Aksyon manzè fè a e pa aksyon moun menm. Ou konprann? E tankou manzè pa gen trè moun lakay li ditou. Men e pa Onko Kendji ki pa t byen fè l. Li te fè yon bèl bagay, li te fè l pou manzè, li te fè l pou peyi a, li te fè l pou tout Ayisyen. Sa vle di Onko Kendji still rete chouchou pèp la. Pa okipe moun k ap voye monte. Guy Wewe ou pa ka, la pa la w Guy Wewe.